misye tout bon vre, ebyen, medam, matmwazèl e mesye, al veye Manno anndan Palè Nasyonal, semèn pwochèn chèk li ap soti. Où que vous soyez, suivez Haïti Cartoon. Donk twòp mafya. Sa, se sa nou konnen nan Karayib. Al gade Guerrier Henry, al gad sa l ap fè. Al gade yon seri de lòt radyo, al gade Scoop FM, al gade kòman nèg sa yo nan koripsyon nan peyi a. Al gade pou nou wè. Èske w konprann? Al gade nan Vizyon 2000, al gade nèg Valery Numa yo, al gade kòman yo kowonpi nan peyi a. Lè nou wè yo, wè y ap pale ti fransè zwi, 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 nou panse ke e moun yo ye. E yo tout ki patisipe nan kraze peyi a wi. E yo pran moun yo pou moun. Mwen m pa pran youn pou moun. W ap wè nèg sa yo si yo wè m yon kote, y ap kouri pou y al pase lòt kote. Paske m pa pran yo pou anyen e yo pa anyen vre. Ou konprann? E nou an Ayiti k pran nèg sa yo pou bagay. E nou moun Okay mwen yo k pran moun sa yo pou bagay. Se kowonpi yo tout ye. E yo kraze peyi a. Gen nan yo wè k ap fè zwi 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 nan mikwo a inè. E poutan e yo k responsab pou bay karavàn chanjman manje dan le sid. Ou konprann? Kòb! Dè milyon e dè milyon y ap fè. E pa ti bagay ki grav nan la repiblik non. Tout nèg ou wè k ap pale nan radyo, yo tout gen ti bout pwojè dè milyon e dè milyon de goud sou non kouzen, sou non kouzin wi. Gen de lè se chofè yo k al dèyè lajan, men chofè pa menm itilize machin yo non, se machin lòt, lòt, lòt machin wi yo itilize. Ou pa wè yon seri de nèg ap antre kot minis, ou pa menm konn ki nèg yo ye non. E sak kòb wi. Britou. Nonm ki rele Ari Britou a. Li gon kòfrefò, li kase l kase l semèn sa yo la, l pran tout lajan l, nou pa konn si l moute si l desann non. E l nan peyi a wi. Où que vous soyez, suivez Haïti. Alò, Patrick, emisyon bagay sa ou mèt tou kraze l. Ou mèt vin a jèn gason, jèn fanm ki sot nan inivèsite leta, vin mete yo pou yo pale peyi. Pa mete vòlè sa yo la sou moun ankò. Gade Tom Malè mouri depi tann dat sa. Gade kote non l vin nan site, nan bagay dezòd sa. Yon ti granmoun m te byen renmen wi. Èske w konprann? Gade dèyè. Edmond fè pòz nèg serye li k ap joure Martelly tèl bagay. Wi, se tout sou. Ak fwa Martelly pa respekte pyès nèg nan laprès la wi. Martelly pa egare li menm. Li gen kontwòl leta, li gen sousou. Li genyen endyen yo k ap travay avè l tou Martelly a. Depi yon nèg vòlè l konnen. Èske w konprann? Ou konprann? Depi yon nèg vòlè Martelly konnen. Ou pa wè jan li gen yon mòd alèz nan larepiblik? Li gen garanti twòp vòlè nan koripsyon nan peyi a, yo p ap janm ka manyen l. Ou konprann? Gade lòt nèg ki konn fè pòz kont Martelly, nonm ki gen emisyon k rele bagay, bagay le samedi a. Nonm ki rele Jean Mona. Ou konprann? Al toujou ap kritike Martelly kòmsi se Martelly sèlman ki pa bon. E Martelly ki pa bon, Martelly e vòlè tèl bagay. Al gade nonm sa ki gen bagay près li. Epi al gad konbe milyon, milyon l fè sou li. Al tcheke lòt zanmi li, kòb nan lòt ti pwojè l fè yo pase pou li, epi al gade konbyen l bay li zanmi epi konbyen l pran li menm. Sa yon nèg ye jounalis pou w ap rale 50 mil dola fè yon fanm kado, sa w ye? Sa w ye? Nèg sa yo nan la repiblik, si nou pa nan Ayiti kò touni pou n denonse tout vòlè, tout kowonpi nan la repiblik. E chita la n ap panse se Jovenel sèlman k vòlè nan peyi a. N ap toujou panse e Michel Martelly sèlman k vòlè nan peyi a. Men nou p ap ka konnen èske tout nèg sa yo se chat yo ye non. Gon drug dealer nan peyi a ke mwen, bon, mwen m salye misye kanmenm paske l gen kouraj. Li di monchè, e pa poutèt misye frape m pou m gen pwoblèm, pou m gen pwoblèm a misye. Men sa misye ap fè a l bon anpil. Ay tout nèg toujou panse e sèl mwen ki, e sèl mwen k pa bon, e sèl mwen k pa bon, e sèl mwen k pa bon. Vann ou e sèl ou k pa bon nan peyi a, e sèl ou k pa bon, e sèl. Zanmi RR, m voye salye w tande papa. Èske w konprann? Misye di sa, sa misye ap fè a, sa misye ap fè a li bon. Paske tout lasent jounen, tout nèg toujou ap pran non, non, non pa m, e kòmsi e mwen k pa bon nan larepiblik, e mwen k pa bon, e mwen k pa bon. On nèg ki nan dwòg, wi. Ki fè gwosè kokenn chenn deklarasyon sa a. E zanmi m voye salye w RR. Où que vous soyez, suivez Haïti Kòtouni sur la radio BBJ International. Radio bat bravo pou la jeunesse internationale, se sa nèt. Tout 2700 moun YouTube yo, m voye salye nou, anpil love pou nou. kontinye voye ti je yo, ti gòl yo. Sa nou wè yo di nou voye yo, voye yo. E konsa n ka sipòte YouTube la. Sipòte Morvan John Colem e sipòte BBJ International. Chèn YouTube sa se chèn YouTube pèp la. Se chèn YouTube tout jèn gason, jèn fanm. Pa bliye abòne nou tout nèt ansanm. Se la wi n ap pral jwenn tout dènyè enfo yo. Se la tou lè gwo ankèt yo fin fèt nan la Repiblik, se la n ap jwenn yo. Tout lòt depatman nou wè m pa salye yo, aranje nou pou nou jwenn radyo pou BBJ Entènasyonal pase. Nou nan depatman Sant.